m gen 20 an. Kiyès nan nou ki gen 20 an? Mwen menm. Nan ki ane ou te fèt? 2001. De, kisa? Al pran yon, al pran yon fè krèk, krèk. Ou pa pase tout. Non, nou t ap li kòmantè yo. Fè misye pale kreyòl. Wi, ou menm ki laj ou genyen? Mwen ki laj m genyen? Wi. Extra large, chérie. Ah. T'as pas entendu ki sa l di? Extra large. Extra large. E pa n ap fè foto? Non, nou pa fè foto. Nan nou bagay ki fè klouloup. Instagram. Nou konn gade videyo. Nou konn gade videyo. Lè ou t ap joure. Ou di anpil betiz. Ou di anpil betiz, nou konn joure sè m a betiz. Ah oui. Merci beaucoup. De rien beaucoup, ça fait plaisir. Yo, je suis trop dead. Oui. Mais pas. Nou bèl, mèsi anpil. You're welcome. E ban m di w, ban m ba w, ban m ba w, ban m ba nou kèk ti konsèy, tande, n ap tande m? Wi, n ap tande. Kòm m wè nou fèk ap antre nan game nan, ou konprann sa m di w lan, n ap vini. Donk, tann mwen, tann mwen, tann mwen. Nou pa bouzen, pa vre? Non. Non. Ok. E bon, konbyen gason nou plimen deja? M pa, m poko plimen. M poko plimen anyen. Nou poko nan bagay sa yo? Non. Ok. Pa janm plimen avèk on nèg until ou marye avè l. Ou tande m? Wi, m dakò, m dakò. Paske se vyèj nou ye, vijinite yon fanm enpòtan anpil. Wi. Menm si nou wè mwen, m ap fè chawony, m ap pale a bouzen yo, m ap di yo m anvi konyen yo. Bouzen sa yo se bouzen ki fini deja, nou menm, nou se vyèj. Wi. Ok, nou gen anpil valè. Ok? Menm si nou ta peye m pou m konyen nou, m pa t ap konyen nou. Yo, Christina, lanmerd. Ok. Wi. Wi. Non, si papa nou pa konn di nou sa, mwen m ap di nou. Wi, wi. Men nou pran, wi. Wi. Papa nou konn di nou sa. Ok, paske se apre nou marye pou nou fè bagay. Wi. Paske vakabon yo deyò an, nèg sa yo, y ap fin konyen w, y ap fin pran vijinite w, epi y ap lage w. Straight up. Wi, m dakò. Sa se pou tout fanm nan live la. Pa lage nan bouzen. Non, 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 non. Bouzen pa bon. M konnen. Bouzen pa bon vre. Ou menm ki kote w soti Ayiti, Boston, Paris? M pa tande sa w di an byen non. Ki kote w soti? Boston, Ayiti, Paris? Non, mwen menm mwen soti nan TCM nan. Ouch, sa touye m. E la m soti, wi. E la m soti nan. E la m soti. Oh, Jezi, Bondye, ben non. Ok. Ouais. Yo, je suis trop dead. Attends. Tu comprends? Attends. Ah, ah. Yo, je suis trop dead. E. En tout cas. Ah, men gade, nou tande m, right? Silvouplè, pran konsèy mwen yo. M konnen nou gad videyo m yo, so pran konsèy sa m ap di nou yo, ok? Pa al bay gason fin avè nou. Apre sa, lè n pi gran, n ap regrèt sa. Wi, alo? Wi, m wè koneksyon nou ap plede koupe. Wi, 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 eskize, eskize. Byen, pa al bay gason fin avè nou epi. Ale, ale, ale follow Tina, Tina, Bar anba 12. Gad on kaka, m ap bay demwazèl lan advice, li menm l ap di al follow l. Ou on kaka? Al follow, ale follow Tina, bar anba 12, li konn fè tchas. Moun ki Montréal. Al follow li, li konn fè tchas. E pwomosyon w vin fè la, cheri? Wi, m tou pwofite. Ou tou ka add mwen tou, add mwen tou. Mwen renmen sa. Pa okipe w, y ap add ou lè w sot sou live la. Y ap add ou. Je suis trop dead. Sa w ap fè nan cheve w la? Sa w di? Sa w ap fè nan cheve w, w ap defèt yo? Ye, m ap defèt yo. M defè yo de dwèt. Ou konnen dwèt m gen, m defè yo de dwèt. Wi. Bien sûr, m te ba. W ap kite yo konsa? Non, m pral fò m refè yo jan yo te ye ankò. Paske m gon mizik video m pral fè, fò m look fre pou li. Fò cheve a byen bèl. Ou p ap fè mizik ankò? Yeah, m gon mizik m pral fè, yeah, yon mizik video. Wi, Bertha, kesyon m fè, se kisa? Oh, sa se aloe vera. Wi. Mèsi, mèsi. Yo santi l ap bay lè. E, m p ap ba nou manti, m ap kite nou ale wi mwen menm, paske m pa pale a moun serye konsa. But m byen kontan te pale avè nou, m ka ba nou kèk ti advice. Ok. So, lapè Bondye avè nou, si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Bondye beni w tou. Bondye beni w. Ok. Wi. Men anvan nou soti sou live la, nou ka fè yon ti priye pou mwen? Wi, nou ka priye pou ou. Yeah, priye pou mwen avèk tout moun ki nan live la. Paske Bondye enpòtan. Ok, ou menm k ap priye, Bondye beni w. Non, c'est toi. Non, vas-y. Wi. Etan, nou sipoze priye pou tout moun tande nou? Fè tout moun tande nou. Oh, Beni tout moun ki nan live la la. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Ok. Amen. Mais au prix. Non, vas-y. Ok, bon. M priye an fransè ou kreyòl? An chinwa. Ou te mèt priye an fransè. E gade, di demwazèl lan pa jwe a Jezi non, paske Bondye enpòtan. Wi, E li ki fè nou la, li mouri pou tout peche nou. Wi. Désolé. Ok, ok, ok. Bon, merci bon Dieu pour la journée. Tu nous as fait lever en grâce, en santé. Bénis tous les gens qui sont à l'hôpital, bénis tous les gens qui sont dans ce live pour que tout le monde. Arrête! Vite. Ok. Merci Seigneur pour la journée que tu nous as fait passer, que tu nous as fait passer, Seigneur. Tu as fait en sorte que chaque personne qui soit sur ce live-là soit présent ce soir. J'espère qu'ils ont de la santé, j'espère qu'ils ont de la bénédiction, Nou swete de la joie, de la bonheur. J'espère que ils vont succès. Oh bon Jésus, ça va bon. Que vous ayez beaucoup de succès dans votre vie. Nou swete anpil lajan, anpil sante, anpil bonè. Beni tout moun ki sou li lopital, kabann, oh yo, Jésus. Amen, au nom de Jésus, amen. Wi, mwen Irina pre. But, ok. Lapè Bondye avè nou. Lapè Bondye avè nou, Bondye beni nou. Bye, mèsi. Bye, Bondye beni nou. Ok. Bon, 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 bon. E, e, E fò nou konprann yon bagay tou, menm si nou wè m chawony, Bondye toujou nan kè m. Ok? Bondye toujou nan kè m. Daddy, appelle-moi. Allô? Ok. M fèk sot priye la, kounye a gon masisi ki di, Daddy, appelle-moi. Ok, ban m rele misye mwen. Alo? E m pa ka tande non. Damn, bagay lan koupe. Koneksyon an koupe. Wè, wè sa Satan fè? Wè sa Satan fè? Nou sot priye la, epi Satan voye yon masisi vin nan live lan, vin gate bagay. Rele m. Bon, m rele w, Waviko. Rele l ankò. E li pa pèmèt ou, se ou ki Satan pa pèmèt ou. M twò byen frekan fanm sa. O kòman li fè frekan konsa? Oh. Yon biseksyèl bòdòm ou ye cheri. Aha, frekant. E gade, Madan Jousi. M pa vin joure la non, ou wè, m vin an M te konn joure w deja? M vin an pè, m wè w parèt la tou limen ankò. Comme d'habitude, hein. Pa dakò non. E gade. E li epa w di timoun yo betiz, ou chita la, pou ou sot di betiz konsa? Ou chita ap di timoun yo pil betiz konsa. Betiz m ap di, m kwè e priye m sot priye a moun yo wi. Ki ou sot priye, ou di yo nan TCM nan, e se te vrèman janti. On malfrendeng ou ye wi. Men an palan de sa, m wè w byen, ou byen bèl wi jodi an, ou fè cheve w tout bagay. Oh chérie, je suis toujours belle. Ou te jwenn mwen nan dòmi dènyèman? Non, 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 dènyèman kòmsi ou pa t osi bèl. Ou te bèl wi, men pa osi bèl. Love you, papi. Love you, honey. Sa fè plezi. Bon, m chita nan douch lan. Pa jide. Wè men. Sa k gen avè w jodi an? Jodi a m sòti, m di j'ai des invités, c'est ça. Ok. J'avais cuisiné, j'ai des invités, c'est juste ça. Ok. Ou pa gen lòt moun avè w jodi an? Ah wi, sa w t ap di? Te bezwen yo? Mete yo nan live lan non. C'est quoi le rapport? Mais non. Je mêle pas ma vie privée avec le live, hein. Sa, m pa janm fè bagay sa yo. Ou pa ka pran lang avèk yon moun nan live lan la? Cheri, ban m di w ti pwen. Eli, m toujou di w sa. Maryonèt la, m p ap fè l pou ou. Ou menm ou se yon biseksyèl, ou pa janm di moun yo sa. Pou ta di moun yo se yon biseksyèl, bòdòm. Anplis, ou pa bay non pran. Hello, cheri. Ou pa bay non pran. Ou pa janm di moun yo sa, cheri. Gade yè swa sa Juicy ba ou, cheri. Yo, kote w jwenn a deklarasyon kaka sa yo ap vin fè la? Ki deklarasyon fè? Sa mwen ba, moun yo gentan pa konnen, cheri. Men moun mwen m konnen, mwen avè w se kabrit tonmazo, menm plim, menm plimaj, cheri. Aha. Yo! Ou pral fè screen record bagay sa poste l kounye a m pral kwè. Kisa l te ye la pèp la pa konnen w. Papa m pral kwè. Papa w? E pa t ap kwè ankò. Bon depi w depi w nan fenomèn w ap plede manyen fo zozo konsa. Fò papa w ta tou deja wè w evade nan lespri w. Men a chak fwa m wè w, malgre m konnen e pran pran pa bay ankò, megabay tout fini, men kilòt mwen toujou give up sou mwen wi. Ki kaka misye ap di la menn yo. Wi. Yo, bay vag tande m ap voye w ale, m ap bloke w. Poukisa papi w ap bloke m? Ou t ap gentan bloke m ou t ap gen valè pou bloke m kite mele m cheri. Bon w fè tout vakabon ap plede voye zozo nan telefòn mwen. Ey Eli èske w ka di a fanatik ou yo bouke voye zozo nan telefòn mwen? Mwen menm. Bon, cheri, ou menm ki fè, ou menm ki pran, ou mete bagay, ou rele m tomat ti Joslin, ou ban m yon pakèt non masisi vin filo. Gade sa w sot di nan live la. Ou fè konprann ke mwen vin filo, ou sot priye w masisi rele w. Satan. Konprann? Sa vle di mwen pou fè w fè kòb sou entènèt lan, cheri. Waw, ou gen valè. Ou gen valè, bèl bebe. Men m renmen nwè w lan, nwè w dòfin. Waw. Ou just trè, trè wow, papi. Papito. Mon Dieu, regardez la fille. Kòman fransè yo konn di ankò? Kòman m ta ka di nan fransè? Elle délague ses cheveux. C'est bon ça? Oui, je délague mes cheveux. Je délague mes cheveux. Manman, milatrès ta fè kaka. Eli! Manman, si w gen cheve pou pèp la wè w cheri. Fè yo wè w baby. Quelle beauté. Men w di twòp betiz Eli cheri. Ou pa vle di ti medam yo tou koko manman TCM nan. Men timoun yo rele w yo vle bay blag avè w. Yo mande w kote w soti. M soti tèl kote. Ou di yo nan TCM nan. Men yo konnen se nan live chawony yo ye. An live yo toujou chawony. Live nou toujou chawony depi m la. Pa pase bon. Si live ou te chawony vrèman vre fò ta di moun yo jan w renmen gigit. Bon yo konn sa tou. Yo sispann, y ap kwè w tande men, y ap kwè w. Bay sa. Kisa? Sa w ap kaka w ap di yo men. Kisa? Ou pa renmen gigit? On biseksyèl bòdòm ou ye mwen di w. My God. Oh oh. Kounya la, lè w rele m nan live la, kòmsi w ta vle kòmsi fè moun pou mwen? Oh. Chill. Fè yon bon chwa. Èske m, ok, èske m konnen w deja? Non. Ou pa konn bay. Sa k fè w pa konnen m? Paske w pa konn bay, wi. E pran w pran. E, ok, ou gen moun ki konnen m deja, ki konnen avè m deja? Ha! Pa chèche lang mwen nan live la non. M sot di w mwen avè w. E nou konnen si labè nan men m li ye. Pa fè m li si labò tèt anba la aswè a. Aha, e vre cheri. Ou t ap gen valè. Nèg yo nèg yo ranse menm. Enben papi, ou konnen m pral resevwa moun yo, ban m fè yon ti bo pou ou, pou m voye w ale. W ap fè yon ti bo pou mwen, m pa konprann ou. Ey, ou, e sa m renmen avè w rizèz. Avan yè, avan Malodi m fè ti bo pou ou. Jodi a w pa vle ti bo, pandan m ap pale verite. Non, jodi an, ou twòp pou mwen menm. M twòp pou ou, e vre? Dèfwa m toujou fè w timid, men m pa, ou pa t vle li biseksyèl? Enben e biseksyèl li ye, nou konnen kounya. E gade, timoun k ap gade yo pa okipe malpwòpte sa tande, m pa konn sa m ap di. Yè swa Juicy di m li byen manje w cheri, m sezi wi. E m pa janm wè moun sa nan lavi m, mwen pa janm rankontre avè l nan lavi m. Pa rankontre ak Juicy? Waw. Jamè. Ou t ap gen valè. Epi sa w t ap fè w ba live la yè swa? S on moun ki voye live la mwen. S on moun. On moun ki voye la ou, epi yo t ap rele w pa reponn. Paske m te bò kot madanm mwen menm. Ah Eli, sérieux, sérieux. J'ai besoin de toi, texte moi après, s'il te plaît, baby. Oh, kisa w bezwen? Ey, m ap joure w, m ap di w on pè lanmèd wi. Non, se enpòtan, texte moi après, m bezwen pou on bagay serye. Ah, men depi se kòb n ap fè, I got you. Wè, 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 I got you, baby. Love you. Bye, baby. E, lè w ap pran lang, montre m kijan w pran lang. Ou vle m pran lang avè w? Wi. Oh, cheri, kòmanse, kòmanse pa ou menm. Oh, non, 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 non. M ka kòmanse pa ti manje pou bouch ou tou piti. M pa ladan. Kòmanse, oh, ya. Ou konprann, baby. Bizou. E ban m di nou pa kwè nan kenn sa misye di la non, silvouplè, m konnen nou. M konnen manman anba live lan la tou. Manman m anba live lan.